jodi an m vin montre w kòman pou itilize aplikasyon TapTapSend. Premyèman, nou prale sou Google kote n ap ekri TapTapSend, ki ap mennen nou nan yon lyen, e lyen an ap pèmèt ou jwenn aplikasyon an swa sou Google Play pou Android, App Store pou iPhone. Lè aplikasyon fin telechaje, w ap ouvri aplikasyon an kote w pral anrejistre avèk non w ak siyati w. Answit, w ap ajoute peyi kote ke w ap viv lan. Fòk ou ajoute nimewo telefòn ou kote yo pral voye yon kòd konfimasyon ki pral finalize enskripsyon an. Lè kont ou fin anrejistre e ke ou pral gen pou fè tranzaksyon an, ou pral chwazi Ayiti. Men, avan ou fè transfè a, fòk ou mete kòd pwomo. Kòd pwomo a se yon kòd ki ba w yon bonis. W ap ajoute montan transfè a. Epi ou pral mete non konplè moun nan ak nimewo telefòn ki pou resevwa transfè a. W ap mete adrès ki anrejistre a kat debi w lan. Ekri non jan li ye sou kat ak enfòmasyon kat la. Ou ka tou chwazi peye frè MonCash moun nan pou li. W ap peze Send. Epi, men konfimasyon transfè w! Sonje, fòk kont moun lan toujou elaji. Voye plis, depanse mwens. Pou toujou rete konekte avèk nou, swiv nou sou tout rezo sosyo nou. TapTapSend Haiti. M ap salye tout moun ki sou chanèl YouTube la jodi a ki pral gade Maswife. Non pa m se Carole Anne Fanfan, mwen se mèt TaxFit, on konpani tax nan Florida. E pa gon bagay Mora Junior Etienne ap fè ke m pa ladann. Paske Mora Junior Etienne se di bon zenzeng. Men an atandan, si ou la w ap tann pou maswife, ou poko fè tax ou, oubyen ane pwochèn ou bezwen kote pou fè tax ou, pa bliye tcheke TaxFit. 754 423 42 34. Enjoy, enjoy! Kòman ou ye, kòman ou ye, mwen kontan rantre lakay ou jodi a, se Mora Junior Etienne, aktè pa w, reyalizatè pa w. Mwen konnen kè w pa kontan, wi m konn sa, paske mwen menm tou li pa t fè m byen ditou, nou fè 2 semèn ke nou pa ba w show ke w renmen an, Maswife 1. Ebyen, jodi a m trè kontan rantre lakay ou. M konnen ke gen moun ki konn ap di, ah misye pale twòp, men pa bliye, fò m pale pou m ka ba w enfòmasyon, right? So, just ban m 2 minit sèlman. Mwen vle fè w konnen ke Maswife se yon bagay ke nou te fè deja. Donk, li rive nan bout li. E ou pral wè dènye epizòd la jodi a. Maswife 1, epizòd 7. Ok? Epizòd 7. Donk, sa vle di ke pare kò w. Ebyen, avan ke m kite w gade Maswife, mwen vle fè w konnen ke ou pa pral wè Maswife 1 ankò, men w pral wè lòt bagay ke m ap mennen sou chanèl la. Tankou fim ke m te fè avèk Misty Jean, oubyen tou m ap pote pou ou Until the Last Breath, apati de semèn pwochèn. Men, pa bliye, ou menm ki te renmen Maswife, ebyen Maswife 2 a l disponib. Ou wè sa? Gade l byen pou wè. Se dimanch 30 jiyè 2023, moun ki rete Palm Beach, Miami, Orlando, Port Saint Lucie, ebyen nouvèl sa se pou ou. W ap vin wè Maswife 2, ou pa pral wè l ti bout pa ti bout non. W ap pral wè tout nèt pou w ap vin wè l nan Embassy Suites Hotel ki nan 1601 West Palm Beach. Mezanmi, youn di lòt. Paske w te wè Maswife 1, ebyen w pral gen chans gade Rutshelle Guillaume ki se diva ke nou renmen anpil la, l ap la pou l vin chante pou ou. Dayè se anivèsè l wi. Ou pral vini, non sèlman w ap gad Maswife, men w ap vin fete avèk Rutshelle Guillaume. Se pa sa sèlman, n ap gen Fednaelle François. Fednaelle François ki jwe nan Maswife e k ap la tou pou vin fè koze, ki pou vin fè foto, pale avè w. Se Guy Wewe avèk Marjorie Sheba k ap mèt de seremoni, epi Kit Kat Haiti Biographie, se li menm k ap mache avè w sou rèd kapèt. Admisyon an se 60 dola tikè senp, men si w vle chita pou manje, pou w chita menm kote a sipèsta yo, se 150 dola, men w ap tou gen manje ladan l. Donk, mezanmi, youn di lòt pou mwen, men kounye a la, m p ap pale twòp, m ap pwofite remèsye tout sponsò m yo, tankou Tap Tap Send. Mèsi anpil Tap Tap Send pou sponsò ke ou te aksepte pou nou. Epi tou, nou genyen la belle Caroline Fanfan de Tax Suite ki te sponsò nou. Mèsi anpil direktè Camilio Moïse paske ou te la avèk mwen lè n t ap fè maswife. Epi direktè Sentanò Camillus, se misye tout lè w ap wè m yo se li k dèyè kamera. Bon bagay. Ebyen pa bliye nou bezwen sponsò pou Maswife 3. Rele nou nan 561 503 00 35. Ou menm ki ta vle tou sipòte mouvman an, ebyen menm nimewo a 561 503 00 35. Pa bliye non, dimanch 30 jiyè 2023 a 6 è PM nan Embassy Suites Hotel ki nan 1601 Belvedere Road, West Palm Beach pou vin gade Maswife 2. W ap wè tout bagay nèt san manke yon mòso. Se t on plezi. Enjoy Maswife 1. Nou di w mèsi paske w te gade epizòd 1 jiska sa w pral wè la. Epizòd sa se yon epizòd tou nèf ke n te fè pou ou. Mèsi anpil. M ale m ale. A byento. Epi rete branche sou chanèl sa. Sinema. Mwen ak ou n fèt nan menm fanmi. Tou piti ansanm nou grandi. Te panse lanmou n pa t ap janm fini. M reyalize ke m te nan manti. Pou lòbèy ak byen materyèl. Pou lòbèy vye bagatèl. Ou gentan swete m al nan syèl. San lè m poko rive. Yeah, m a monte, m a monte, oh. Ay, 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 ti gason. Fè monte, fè monte, oh. Kòm ou pa nan plas mwen, ou p ap ka konn soufrans mwen. Hum. Yeah. Ou wè, jou Papa Bondye retire m nan penitans sa a ke m al foure tèt mwen an la, m pa kache di w, depi s on fanm m rankontre nan lavi m, m gen pou m fè pè a pastè priye sou tèt li avan m mennen l lakay mwen. Yes! An ou menm pa pran leson. Yeah. Oh, ou menm k ap pale konsa, Loupo. Loupo, tande. Se o sengilye wi m konjige vèb fanm. Ou menm, se toujou o pliryèl. E yon pakèt pliryèl. So a veye zo, m wè w chita w ap ri m. Yeah. Mwen menm se bagay serye m te bezwen fè, m wè fi a. M pa ka pale twò fò. Pase lè w panse moun nan ale epi l la pi rèd. Wi, chita ap ri m tande Loupo. Pito veye zo, pase malè a pa la pou mwen sèlman. Mwen menm mwen Biasou, ki fè respè m. Yeah. An pito veye zo. M wè w ap plede ri, ri. Pase m nan tenten tande. Pase m nan jwèt. Pa veye zo. M ap plede mache bay, ok. M ap sòti kanmenm. M a rele w, m a rele w Loupo. M tande yon moun ap frape nan pòt la. Kounye a, m vin rive nan yon pwen m pa annafè, men depi pòt lakay mwen ap frape, kè m sote. Fò m al louvri kanmenm. Biasou Pretty Jour! Pè Leyon prezan wi. Mezanmi ki mirak! Biasou, Pè Leyon nan kay la, degaje w, Pè Leyon nan kay la. Antre, antre non Pè Leyon. Gade Pè Leyon mesye, se yon mirak wi. Pè Leyon nan kay la! Pè Leyon in the house. Bon Biasou, grandèt antre lakay salon lakay ou, ou pa di grandèt chita? Men Pè Leyon ou sot di wi, ou deja grandèt deja, sa vle di ou ka chita pou kont ou. Non, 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 li pa ka konsa! Grandèt antre lakay ou, ou sipoze di grandèt chita! Ebyen bon Pè Leyon chita. Thank you! Pou m ka jwenn benediksyon. Oh, oh. Oh, Pè Leyon. Mwen m panse w te kite wi. Ou konnen, ou grandi a bagay yo, li difisil pou grandèt kite. Ah, Pè Leyon. Ah, m kontan wè w anpil. talè a, pandan w ap antre a, premye pawòl ou di m, o wi, e ou panse m te fin tounen zo ak po. E alò ke zo ak po konnen bagay zonbi, se moun mwen ye, Pè Leyon. Ou pa ka pale konsa. Biyansou! M pa kwè m pa si mal pase sa. Biyansou, tande byen. Pou daprè son lari a la, sa m tande nan lari a, m sispèk ke w gon pwoblèm. M oblije vini bò isi a pou m tcheke avèk de zye pa m pou m konnen sa k pase Biyansou. Hey, mesye o! M gen pwoblèm. Antouka, yo di laj se bagay ki fè moun gen rezon, men jan m wè a, sanble w menm, tank w ap gen plis laj, ou vin sanble ap pi tripòt wi. Ah, pa di m sa, pa di sa, pa di sa! Oh, tripotay! M pa tripotay, Biyansou! Paske ou se bon zanmi m, M bezwen konnen ki sa k pase bon zanmitay mwen! Ou konnen ke si gon pwoblèm, fò m konnen sa k pase. Tout ti krik, ti krak, m oblije konnen! Ala de solari papa. A e pa solari sèlman. An kounye a solari gentan di w Biasou gen pwoblèm, tout bagay sa. He! Bon, an pa pale de sa, an pale de sa Biasou. Men la, ou pa ofri m anyen men yon ti dlo oubyen yon ti manje pou m manje. Oh, Pè Leyon, e pou mwen w vini? Pè Leyon, enben, e chèche w te vin chèche? Mwen m panse w ap vin wè mwen pou nou pale paske se ou k grandèt nan zòn nan. Epi kounye a, ou fèk parèt pou gentan, ou bezwen lamanjay, ou bezwen bwè. Ah. Men yo toujou di konsa ke Biasou se vin pi afè. Epi ou konnen, ou konn fè l deja. Men poukisa sa pase jodi a la? Ou vin lakay ou pa ofri m anyen. Biasou! Poukisa m vin lakay ou pa ofri m anyen? Antouka, Pè Leyon, e pa konsa bagay yo fèt. Sanble se pa mwen w te vin wè, se bagay ou te vin chèche sèlman. Ou fèk parèt. Biasou! Biasou! M vin lakay ou, Men yon ti fritay ou ta ofri m, yon ti fritay pou m manje. Ou konnen Pè Leyon renmen ti fritay li. Menm si vye dan yo pa fin tèlman bon, men kanmenm, Biyas ou konnen, ou konnen Pè Leyon renmen ti fritay li. Pè Leyon, afè fritay w ap di a se pa lakay mwen. Oke, se yon sèl bagay, ou konnen w se grandèt, m respekte w. M ka fè yon ti kafe pou ou. Kafe? Wi, m pral eseye fè yon ti kafe pou ou. E pa fè m fè konn fè yo non pase sa. Kòm se yon ti kafe, m pa gen pwoblèm. Ou ka fè ti kafe. Men an menm tan tou, Sonje ke Pè Leyon se ti fritay li l renmen. Ebyen Pè Leyon, an atandan, m pral fè ti kafe a. Dakò? Rete, ou konnen kay pou ou, rilaks ou. M ap vini. Byasou! Byasou! Sa k gen, Pè Leyon? O o! Sa m wè la a? Oh! Ki bagay sa ye la? Ki bagay sa ye la? Ah! Gen de bagay sa mwen menm isit la, se pran m vin pran m pa vin bay nou mwen menm nan. Woy! Apa l rive? Gade mizik! Ayayayayay! Gade, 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 sa fè m sonje lontan yo se dim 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 dim. Ti bagay sa fè m sonje lontan wi. Mezanmi se bèl lè pou m ta pou m ta jwenn avè madanm nan la. Pou m ta tchik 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 tchik. Pyasou! Pyasou ki bon bagay sa lakay ou? E ou pa fè m konnen mezanmi? Amize w Pè Leyon. Woy! Mezanmi! Woy! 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 Pyasou mwen bagay sa mwen menm! Mwen renmen li! Mwen renmen li! Ou Pyasou kote kafe a? Pè Leyon, kafe a se fè n ap fè l wi. Pyasou ou bay pwoblèm! M la byen lontan, ou pa vini pou ban m kafe! Fè rapid, fè rapid, hein, fè rapid! Oh oh, Pè Leyon konprann ou oh, menm si w se grandèt oh, fò dife limen. Apa w ap tande mizik amize w. Monchè, mizik sa bon wi. M panse misye t ap met anprent li sou kè m wi papa. Anyways. You like it, baby? Very much. Men Rachel, ou jwe byen men ba ti bagay sa kòmsi m wè w ti jan twò frèt hein. Oh, gad on mesye! Tank ou ta apresye bèl mizik klasik sa m ap jwe pou ou. Pou se konsa pou w ap mande m mizik ki cho. Pou ta pote flè pou mwen, pou ta apresye sa mwen fè a. Pa di m, pa di m e konsa w konn jwe pou mesye Robert. Se sa ki fè kè lè l te konn ba w 30 segond lan, mwen m bezwen bagay ki pi cho. Gade retire non Robert nan bouch ou. Retire non Robert. Tan pou mesye a ta byen apresye bèl ti mizik klasik m ap jwe pou li, pou l ta pote flè pou mwen, pou l ta apresye sa. Ki kalite mizik menm ou renmen? Bagay ki cho! Hot! Sa ki di, bon ok, bon m mande w. 4 ti bagèt nan foukou m, 4 ti bagèt nan foukou m. Tande mesye retire kò sou mwen tande. Oh oh. Bon, pale yo. Sanble e plis timoun w ap tounen wi. Ah mesye, pale yo, e pa de koze non. Bon, jan m wè w sot ap amize w la, w ap mande kafe byè cho. Se yon kafe frèt ou ta bezwen. Ah, pase pou jan m wè w t ap lage konpa la, ayayay, fò m ta rafredi motè w. Ou konnen. Bagay frèt wi. Ou konnen, ou konnen Pè Leyon se kafe cho. Kafe cho, rele Pè Leyon, Pè Leyon rele kafe cho. Eh tèt chaje, men ni Pè Leyon. Men ni, m ba w kafe w byen cho. Wou! Pyasou! Kafe sa santi bon! Ah, ou konnen. E ou konnen, m pa ka pa sèvi w byen. Grandèt kou ye. Bwè kafe w, Pè Leyon. Way! Fout! Oh. Pè Leyon, sa w genyen? A bon, a bon, bon, a pa kafe a, a pa kafe a cho? Oh, Pè Leyon, men w kwè ou k mande kafe cho? Men m ta mande w l cho, men li pa ta sipoze cho nan eta bagay sa a, monchè! Ebyen, Pè Leyon, men sa m fè, m just oblije, m chofe l plis toujou. Tout, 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 tout kafe a nèt m chofe. Pè Leyon, ou kwè se ou k te mande kafe a byen cho? Ou lè m bwè kafe sa yo? Enben, li fè m sonje afè grann mwen. Fè m sonje afè grann mwen. Enben, Pè Leyon, m pa ta vle pou kafe a kontinye ap boule w. Depoze l non. Depoze l. M pa konprann jan w ye a. Ah, Byasou. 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 Ouh. Men Pè Leyon, se ou ou te mande m yon kafe cho, m ba w kafe a cho. Apa w ap kriye, Pè Leyon? Ala koze mezanmi. Pè Leyon, Pè Leyon, Pè Leyon, Pè Leyon, ou vin pran, ou pa vin bay. Ou vin pran, ou pa vin bay. Men Pè Leyon, e pa mwen m pot kafe a ba ou, fò w pran swen w pou bwè l. Se pa fòt mwen. M sonje grann mwen. A chak fwa mwen bwè ti kafe konsa, m sonje grann mwen. Oh, an se sa k fè w ap kriye a sou kafe a, fè w sonje grann ou. Enben Pè Leyon, pa kriye, pran kouraj. Ou pa ta fè m sa, ou pa ta fè m sa, ou pa ta fè m sa. Sa m fè w, Pè Leyon? Mwen te ta boule m! Kafe sa! Li pa ka, li pa ka, li pa ka vin pou mwen. Li pa ka vin pou mwen. Ou pa ka fè m sa! Ou ban m kafe cho sa! Ou pa ka fè m sa! Ou pa ka fè m sa, Piyassou! Ou ban m kafe cho sa! Ou fè m, ou pa ka, ou pa ka fè m sa! Men Pè Leyon, se ou ki te mande kafe w cho. Ou pa ka fè m sa! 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 Pè Leyon, oh, oh. Kòman retire kò frekan? Kòman w ap pale avè m la? Fè l cho, fè l cho. Epi kot boutèy mwen an Rachel? E du vin m ap bwè jodi a, on jou konsa, ou lakay, m lakay. Gade on, gade on, gade on bagay, m ap jwe bèl mizik klasik mwen pou mesye a ta apresye sa, l ap mande m 4 ti bagèt. Qu'est-ce que ça veut dire? Rachel, bagay sa yo fè moun dòmi. E ou konnen mwen menm, lè m la mwen menm m pa sou dòmi. Se cheval mwen ye. Ou wè ou te dezyèm nan? Kounye a ou vin moun ou bon m kapab di ou se ou se ou se esklav nimewo 1 m kounye a. Ala mesye frekan hein! How dare you are! Frekan. To talk. talk to me like that. Ou toujou ap di m vilgè, m toujou vagabon, e pa vagabon an renmen? Yon moun klasik tankou mwen, pou m twouve al mete tèt mwen nan kalite bagay sa a. Mwen, e pa vagabon an renmen pou jwenn sèvis ou, maten, midi, swa? Fè pipi dans les fleurs. E vre? Kot boutèy mwen an, Rachel? Kote boutèy mwen an? Kot boutèy mwen an? Paske kounya la, m kòmanse bwè, m kòmanse yon ti jan bagay la, m bezwen fè lòbèy la mwen. Mesye, kite m jwe, kite m jwe, kite m jwe piano. Kote, ok? Kite m jwe piano. Kote m pral avè w? Vini, machè, vini. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Kote m pral a mesye sa? Ou byen renmen sa, bon, ou byen renmen sa, ou prale. Kite m jwe piano. Vini, vini, vini al ban m sèvis mwen. Gad yon traka, gad yon mesye pou mwen, gad yon bagay. Oh, oh! Gad yon koze. Oh, oh! Kote sa? Kalme w, kalme w. Kote sa? Ou konnen w fè tansyon. Kote sa? Kalme w, kalme w. Kote sa? Ou konnen, ou konnen w pa gen ni lisans, ni asirans pou pa vin fè tansyon monte w la. Ou konprann? Pyasou! Pyasou! Wi, Pè Leyon. Ala bagay se lè w dwe respekte yon moun ki gran pase w. Men Pè Leyon, m pa konprann non sa w ap fè la. M tande yon bagay. Deja gen pwoblèm ou vin pote pwoblèm. M tande yon bagay. Sa w tande? M bezwen konnen èske se vre sa yo di a se vre? Kisa w tande konsa Pè Leyon, w ap di wi son lari, ou tande pakèt bagay, kisa w tande konsa? Èske bò isit la, m ka di madanm ou, èske l konn fè mèvèy? Paske ou konnen, mwen menm, m konn jwe bòlèt. M bezwen konnen èske m ka jwenn yon boul bòlèt pou m al genyen bòlèt paske m tande l fè bè, li fè mèvèy bò isit la. Tann mwen, m pa fin konprann sa w ap di a. Ou pale de madanm, mwen k te di w m marye Pè Leyon? M pa konnen. Yo di m gon moun bò isit la, li fè mèvèy. Ban m konnen, m bezwen konnen kijan m ka fè pou m jwenn yon boul bòlèt. Oh, se sa son lari a di w? Ebyen, sa pa son lari non, sa se son koridò. Sa e son, ou konprann mwen, ti, m pa konnen, ti kote piti. Paske si son lari a t ap ba w, menm pye w pa t ap met la a non. Sa k pase? Haa, sa k pa mete l? Ou wè tanzantan m ap veye, ou pa mande m poukisa. Ou wè tanzantan m ap veye m pa alèz. Sa k pase? Men Leyon, se yon byen m t ap fè. Gade gen yon dam, moun sa w tande ap pale w la, se yon moun ki rete mèt di w l transfòme bagay. W ap fout! Lougawou. Oh! Lougawou di la wi! Pa pale fò non, ok. Paske mwen m konnen antanke grandèt, se solisyon ap pote pou mwen. Epi kounye w ap pale m de bagay boul bòlèt eksetera. Nan tèt chaje m ye la. Bon, bon Pyasou, pou gon bagay konsa lakay w, poukisa w kite m antre la a? Bon w pa wè Pè Leyon, se mwen k ap di w. Ou konprann mwen? Epi tou, pa pale de bagay sa paske ou wè mwen menm, bon m ale. M sove m ale, lè m rive m retounen nan kay la. San m pa konnen. Epi ankò, Pè Leyon, a poko janm anyen. Bon m pran tout afè l, m pase mete l ale. Rete m rete m wè l, li la pi rèd. Wouch! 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 Antouka, Pè Leyon, m konnen w gen tansyon. So. Wouch! Ou di m konsa ke ou mete afè w deyò, epi lè w gade w wè l anndan. Pi rèd. Wouch! Woy! Ayayay! Soti sou mwen! Soti sou mwen! Soti sou mwen! Si s on bagay w ap fè, fè l pou l bon pou mwen. Pa fè l pou l bon pou ou sèlman. Epi tou Pè Leyon fè twòp bri la wi paske m pa vle pwoblèm vin jwenn mwen non. Wouyy! Wouyy! Wè mwen menm Pè Leyon, m mande Bondye pou m fout! Sa k gen la? Sa k gen la? Pè Leyon, Sa k gen la? ou konnen w renmen sèmante. Sa fout gen la? Sa k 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 gen la? M pa fin konprann. Sa k gen la? Kounye a la, m vin lakay ou, ou ban m kafe cho, m pa konn sa te ka fè w, koulye a ou pale m, moun ou wè isit la, li fè bagay disparèt, kounye a la, ou fè loray ap vini pou l blòblòbò sou mwen, ou pa renmn sa. Moun sa y ap di w la, hey, se moun ki transfòme tounen gwo satan, bagay lougawou. Sa sa ye la? Sa sa ye la? Sa sa ye la? Sa sa ye la? Pè Leyon te jwenn mwen la te trè trankil e m te di w pa pale fò. Pa ta fè m sa! Pa ta fè m sa, Pyasou! Pa ta fè m sa! Pa ta fè m sa, Pyasou! Pa ta fè m sa! Wouyy! Pa ta fè m sa! Pa ta fè m sa! Wouyy! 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 Sa k gen la? Sa k gen la? Kalm ou, kalm. Sa k gen la? Kalm ou, met granmoun sou. Sa k gen la? Mèt granmoun sou. Sa k gen la? Sa k gen la? On maswife, wi. Men sa k rele w monte maswife a. Pa fè m sa. Ou pa gen mouchwa w la? Pa fè m sa. Sa k fout gen la? Sa fout gen la? Sa fout gen la? Pè Leon. Pa fè m sa. Met granmoun sou. Pa fè m sa. Met granmoun sou. Ba la t ap dòmi, ou vin ap pale leve l. Pa fè m sa. Pa fè m sa. Pè Leon. Pa fè m sa. Pè Leon, ret trankil. Vin non, vin non, vin non, vin non. Vini, vini, vini non. Vini non, vini non, vini non, vini non, vini non. Pito resite Je vous salue pito. Vin non, vin non, vin non. Vin non, vin non, vin non, vin non, vin non, vin non. Vin non, vin non, vin non. Wè fout, wè fout, wè fout. Pè Leon ap pale. Ah, alò lavi mezanmi. Lè w nan malè, moun lage w. On sèl vye zanmi an m genyen, li lage m. Lòm pa avè w non lè w nan malè. Y avè w se lè sa bon pou yo rejwi, pou ede w rejwi. Men, yo pa avè w lè gen pwoblèm. Pou Dyodigo twouve pa met pye lakay mwen menm, menm, menm devan pòt la non mezanmi Dyo pa pase. Li lage m. E mwen menm menm se yon sanwont. E sèl li m gen. Ah! Pa gen moun pou m pale. Pa gen moun pou m pale. Ah! Li mèt rele m san santiman. Dyo! Dyodigo! Ou la, reponn non! Oh oh! Ki sa k gen la a pou w te gentan ap lage m konsa? Dyo! Se sèl vye zanmi an m gen m pèdi l. Dyo, si bagay la te pa t bon konsa, ou kwè l t ap manje w? Ou pa bezwen pè. An, zafè w, zafè w. Bon, oke. Pa gen pwoblèm. Ala de moun sa yo papa. E moun sa yo wi, yo di w yo se zanmi w. Bon antouka, zafè w. Fè ti lesiv sa la. Oh! Kote w prale la, Biasou? Kanpe, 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 kanpe. Oh, oh. Pa, pa, wi, pa, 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 pa. Sa te gentan gen la? E Biasou wi. Kote w prale? Kote w prale? Oh, e lakay mwen wi. Lakay? Dio se vwazen m ou ye wi. Lontan! M pa vwazen w ankò monchè. Avèk bagay lèd sa ou fè manke manje m avanyè a. Si se pa bon kretyen m ye, ou konn sa k t ap rive m lakay ou a? De pa distans ou, fon ti bak. Dio, ban m di w. Tande, tande. Biasou, tande. Fon ti bak. Fè bak pou mwen. Oh oh. Ok, Dio, ban m mande w yon bagay. Ou kwè w t ap rele fanm nan dyaman? Dyaman? Bagay grizòkay yo bliye sou tab machann anba a? Bagay sa a? Bon, ban m poze w kesyon. Kote w ranmase sa a? Kote w jwenn li? Dio, se mwen wi Biasou wi, zanmi w wi. Ou te zanmi m, patisipe pase? Kòman sa? Se, gade, se paske se kretyen m ye kounye a k fè m pa al nan police station nan pou ou wi. Oh, lapolis tou? E dyab sa a ou fè manke manje m avan e lakay ou a? Bon, alo ti sa la pou te gentan pou di ou t ap al nan police station pou mwen? Oh oh. Monchè, ban m di w yon bagay. Moun debyen vann chwal yo san lavant. Ret nan patiraj ou, m ret nan pa m. Ok? E sèl ou m gen kòm zanmi m wi. Kòman zanmi w lan? Se m te zanmi w, m pa zanmi w ankò monchè. Sa w vin, sa w mete pye w vin fè la a? Apa w nan pòt mwen w ap frape. An konsa Dio. Se fini, fini, fini. Tande frè pa m, ou pa ka lage m konsa, bon si m nan mare. Kanpe, fè bak, fè bak, fè bak, fè bak. Pa konn ak ki movèz zè bagay la met sou ou wap vin kole bò kote m la. Konsa wap trete m Dio. Kòman pou m te trete w? Lè w gen bagay sa yo, ou pa envite moun lakay ou? Diodigo, ban m di w pawòl. Jodi a e ka tou pa m, men demen w pa konnen. Kisa k demen? Sa k ap gen demen? Anyen k p ap gen demen. Kisa l ye? M pa di w kounye a la se bon kretyen m ye. Letènèl m ap sèvi. M pa nan bagay lougawou sa yo, e ou k pou pran ladan yo. Dio, se yon byen m t ap fè. Ou kontan, ou kontan, bon, jan w te kontan. Jan w t ap di, oh, e, gade, men dyaman an kontan. Mwen menm ki te kontan an? Ki kote ou gen la ap dòmi? Reveye w! Ok. Nan kisa m te kontan an? Alò ou wè yon nèg tankou m, byen ke m sot fè ti lesiv mwen la a, ou konprann, men ou wè yon nèg tankou m te kapab kontan pou sa m te wè a. Hein? Se bagay sa m te wè nan men w la a. M pral kontan pou li? Bon e mwen menm? M pa gen, ou wè, ou te mete m deyò lòt bò a, ou wè pa wè m oblije rete wi nan kay la. Kondisyon se pou ou, se pa ou ki t al pran afè w. Kondisyon se pa w. Ann ale non. Non, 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 non. M pa nan favè w. M pa nan favè w. Mon konpè, se fini. Fini. Tande? Se fini, frè m. Fini. Men w konnen. M pa bezwen tande w. Ban m di w sa m t ap di w. Kisa ou pa gen anyen pou di m. M pa pral nan kay dyab sa a. M pa bezwen tande w. Di w, on sèl bagay mwen t ap di w. Kisa w ap di m? Kisa w gen pou di m? Ou tande pale de pwogram Biden nan, pa vre? Ki mele m nan mwen bay Biden? M pa gen okenn fanmi mwen menm. M pa gen fanmi. Fanmi m se lajan nan pòch mwen. Mwen menm mwen gen fanmi. Ki mele mwen? Tande nou, fin tande nou. Kisa w gen? Fin tande. Pa vin mande m pou m sponsorize moun pou ou, paske mwen menm m pa nan rantre moun. M pa gen fanmi. Ok. Men fin tande m. Ou konn sa k pase? Kisa k pase? Mezanmi sa nou genyen nou nwi m konsa? Men se pa serye! M fin mete mesye a deyò nou la nan kò mwen. Se konnen nou pa konnen ki mizè ke mwen tap pase. Èske nou te konn penitans mwen? Nou pa konn penitans mwen. Kounya, at least kounya m ka dòmi. M alèz kon w blèz, kounya nap nwi m avèk on Wobè, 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 Wobè. Ki kisa Wobè tap remèt? Kon nou tout te konnen se te pwoblèm mwen sa pat ka regle anyen kounya la pou jan m alèz kòm blèz mezanmi ooh tout bagay ap byen mache pou mwen kounya nou konnen m la diva ap pede rele mwen nou tout ap pede rele mwen mezanmi kite m anrepo m nan oh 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 ok babay babay ma rele w. Sa w vin fè apa w pa apa w pa rele ou just parèt konsa sou mwen m fin mete w Rele w? Sa w vin fè la? Sa Rachel pa betize avè m tande. Mwen mande w sa w vin fè nan kay mwen an la? Dayè w te do rele m nan telefòn anvan ke ou te vin la. Ou te fin sòti. Rachel frekan. M fin mete w deyò ou sipoze rele m nan telefòn. Kisa e pa mwen k mèt kay Rachel? Mèt kay? Ki mèt kay ou te ye? Oh gen dokiman m nan. Sa w vin fè? M gen dokiman m nan m vin Ale pran dokiman ou, ale pran dokiman ou epi pou mete w deyò ban mwen. M gen afè m vin la m vin pa fè. Tande. Sa mesye 30 segond sa a gen la? Nan ki tray sa m twouve m ye la? M fin mete mesye a deyò, mesye a kounya l ap vin, sa l vin fè? San moun pa menm rele m nan telefòn. Mezanmi gad yon traka! Oh! Rachel, ki tout bri sa yo m tande nan kay la la? M bezwen dòmi m pa ka dòmi. Hein? Fò ta di m anlè a m tande, gèlè m te nan dòmi, m tande on vwa zonbi. Wobè resisite! Resisite? M konnen mò depi mò mouri l mouri nèt. Pa di m Wobè, Wobò ki te antre la a. E pa mwen menm non ki kite l antre. Se li menm ki antre, nou pa nou te chanje lak la, nou pa t chanje lak la. Ala derespektan m non kay Wobè ap antre lè l vle jan l vle. Hein? M konn tande on moun mouri l mouri nèt wi. Mò konn reveye. Ebyen resisite pase l fèk parèt la, l al chache dokiman l. Ala derespektan. Dokiman l li vin chache. Monchè, mwen gon kouzin mwen ki rantre. E sa m ap di w la wi. Nan kisa kouzin ou rantre la? Nan Biden nan epi l lakay la. Bagay Biden nan yon bagay ki verite l ye. Oh, bon m di w l antre, li M pa kwè nan bagay sa monchè. Ou pa kwè? Tande, ou konnen lè m pa la, l bezwen yon moun pou l pale. Bon, ou konnen ou vwazen mwen, gade pou wè. Biasou, sa se kouzin ou? Biasou, ou gen bèl fanmi wi, Biasou. Wi, enben, sa k pase m mèt dous la, m pral wè kote Loupo, Toma. Poukisa? E li m ta pral fè byen avè l. Toma, magouyè sa a? Ou, tande, Biasou, ban m pale avè w. Ou gen, ou gon, ou gon, ou gon, ou gon ti bagay konsa k sot Ayiti, ki poko gate nan tawann nan la a. Epi anba Toma w pral lage l. Enben, si ou m te vle ba li. Anba Toma w pral lage l. Enben, e ou m te vle ba li, men w pa vle. Ou di m pa vle. Mwen menm ki di w m pa vle, Biasou. An bon, pa zanmi m vre, monchè. Mwen menm ki di w m pa vle. Biasou, gade, de bon zanmi konn gen kont wi, Biasou. Ban mwen montre w li ankò. Bagay serye. Jezi. Sa w wè nan ti twou bote a. Gade, m ap di w yon bagay. Konnen zanmi m ou ye wi. Konnen se zanmi m ou ye. Sa a. Men se mèt bal. M ap lage l kòman e gen yon lòt wi. E gen kòman l rele ankò a? A nèg ki toujou nan bagay biznis lan wi. Ki? Gato. Sa, Sa gato ka vin fè la? Bon, ban m di w, pwoblèm ou se pwoblèm mwen, pa vre? Tout sa w genyen se mwen w rele. Sa a, se mwen pou w rele toujou. Biasou, bon, m avè w. N ap wè. A, kòman n ap wè a, Biasou? N ap wè. Li lakay ou a la a? Si l lakay mwen. Èske m mèt ala ankò? M mèt radyo la. Biasou, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ebyen, ou konnen pwason davril, tande. Hein, pwason davril. Rete kote w te ye a. Rete, w pa vin lakay mwen. Pwason davril. Biasou, Non. E bagay serye? Non, tande byen, se pou m te wè bout ou. Ou wè sa, se konsa pou m te wè longè w. Gade, ou wè yo rele w Dyo Digo, monchè w file pase yon digo. Men w konn sa k pase nan rèv ou a wè fanm konsa. Bagay ou a kontinye manje w lòt bò a. A fèk gade w. Malfèktè. Yo te di nèg Benè, yo te di nèg Benè pa konn byen a moun. M te konnen sa. M te konnen sa. M te konnen sa. Enben, e konsa, n ap sispann. Tande non. Mwen menm avè w se fini, tande. Se fini. Fini. E fifi e nini. Enben, ou mèt te bon, ou pa mal ou konn rive. Se pou n mèt byen avèk moun. Kòman pou n mèt byen avèk moun nan? Kiyès ki bèt la? Ala ti vakabon frekan ou. Vakabon ti chòt. Gade ti vagabon ap trete moun bann bèt. E konsa. Se wè m t ap gade wè si, si. Pa gen, pa gen. Se pou sispann. Lè w gen yon zanmi lè l nan pwoblèm se pou ale. Oh Dieu, pitié de moi dans ta bonté, selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions, lave-moi complètement de mon iniquité. J'ai péché contre toi seul, j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, ma mère m'a conçu dans le péché. Satan, m sache w. E manm legliz mwen ye kounya. An afè avè w. Vagabon. Ap vin di m pwason davril. Pou sa avril. Pou sa avril te fè nou ap vin pale de pwason davril toujou. Vagabon! Non, m pa ka nan kay, m pa ka nan kay tou, tanzantan pou gon bri, pou gon bri. Mezanmi, nan ki pwoblèm mwen ye la mezanmi, gade, gade, gade pwoblèm mwen mezanmi. Oh, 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 apa Robert te la tout bon mesye? Oh, oh, mesye, ou wè, ou wè, ou wè m Rachel, e ou desann mwen tou, pou yon ti vakabon ou mennen, ou mennen nan kay la. Vakabon? Gade eta m, e. Robert, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay Robert, ou vle m di w yon bagay? Ou menm se yon ti jwè w te ye, ou te sou yon teren, ou pa t ka jwe, epi abit la fout ou kat wouj. Ou pa dwe met pye w la ankò. Jou pou ta moute teren an, fò ke abit la asèpte pou w moute teren an ba. Oh, oh, tande, ou wè kay sa a, se mwen ki achte tande, kay la e sou non m li ye tande. De, ou pa, ou, se Rachel ki mennen w. Pran dokiman w ale non. Se pa dokiman w vin pran, ale. Se Rachel ki desann ba k al pran w. Ou tou gon boutèy tafya nan men w, tafyatè ke w ye. Ou tande Rachel, jan nèg ou a frekan, hein? Nèg 30 segonn ou an. Kite Robert, kite Robert, kite Robert. Kite Robert, kite l, kite l vini. Kite Robert vini. M kraze sa nan tèt li. Kite Robert vini. Kite Robert vini Rachel, kite Robert vini Rachel. Kite Robert vini. Yeah, m ap fè travay ou pa t ka fè, travay ou pa t ka fè, mesye 30 segonn. 30 segonn, 30 segonn, 30 segonn. Mesye 30 segonn. Be quiet, be quiet. Be quiet, be quiet ki gonmen. Pa Robert, Robert pa ka vin la lè l vle jan l vle. Rachel, Robert pa ka vin la lè l vle jan l vle. Sitou lè m nan kay la. On Robert, Robert, ou dwe chanje lòk pòt yo. Ooh, gade pwoblèm, gade pwoblèm. Ala de respè. Bon, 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 mwen e pou l te rete la, m t ap kraze, m t ap kraze glas sa, m t ap kraze, m t ap kraze sa nan tèt li. Ooh, gade, gade istwa. Just asire ke lè, lè m la, Robert pa vin la, ok? Epi Rachel son lòd. Jou m ta rankontre Robert nan zòn isit la, m ap kase boutèy sa nan tèt li. Ou tande son lòd m ba ou. Al chita monchè. Al chita monchè. Tande non, m avèk mari m la wi m ap rele w aprè. Amina banm telefòn nan. Oh oh. Banm telefòn nan Amina. Ki telefòn sa m pral ba ou an? Amina banm telefòn nan. Ap fè bagay. Banm telefòn nan Amina. Banm telefòn nan. Ou konnen. Oh! Manman! E pa Louna sa? Louna? Oh oh! Se Louna wi manman! E pa l ansent? Priyè a monte gras la desann. Amina, fè manmzèl sòti lakay mwen. Vin non. I hate you bitch. M tande tout sa w t ap di yo. Sa pa deranje. Sa pa deranje ditou. Ah antouka cheri, jodi a ou genlè pèdi nenpòt 6 nan dwèt la. Men la, goute l. Sa sa vle di? Ebyen men la. Ou byen moun konsa. Rachel, Oh, gade yon vòlè, vòlè mari.